Mezanmi, konsa Vava gaye nan men m la? Lil Jay di m li wè Vava nan vilaj. Leyou fè m konprann ke Vava nan menaj. Mezanmi! E fò m konn nèg sa. Jodi a fè 2 jou ke m pa wè Vava. Vava gaye nan men m wi. Ban m desann anba a pou m kontinye chache e mwen k pi gran, e mwen k responsab li mezanmi. Gade yon style mesye. Kòm se la menn, nan vilaj la la menn. M genlè pap gen okenn fanm nan vilaj sa. A dat m abite nan vilaj la menn m pa ka jwenn yon ti fanm non menn. Chak fanm m jwenn se yon pwoblèm. M jwenn ti grimèl la, li banm dyalòg pa. Avè m kwaze yon ti blak. Menm nimewo l m mande, manzè di telefòn se pou sè l. M konn sa m fè nan ka sa non. E fò m wè ti fanm nan lin nan kanmenm wi. Mesye, gad on Will mesye. Will fè m pa alèz ditou, tout lasent jounen m ap mache dèyè Will. Mezanmi sa Will ap fè m konsa? M santi m pa alèz menm, paske lè m bezwen Will m pa ka jwenn Will. Will ap plede mache, Will pa janm vle mete m alèz. M santi m depasyante. Tout kote m chèche Will, m pa ka wè Will. M pa konn sa pou m fè. Fò m gon ti fanm nan vilaj la kanmenm wi menn. Nenpòt jan sa ye menn. Mesye, bonswa. Silvouplè, nan zòn nan w abite? Silvouplè, ou rekonèt Will? Will? Nèg kwense a? Vin fon ti chita non, si sa pap deranje w. Oh, kòm ou nèg kwense a? Enben, kòm ou di m chita, m ap chita pou m tande w. Esplike m kò. E, sa Will ye pou ou menm? Mwen menm, mwen se madan Will. Mwen marye avèk Will. Madan Will? Wi. Marye avè l? Wi. Ah! Mwen konn Will byen. Oh, bon m se madanm Will m ap viv nan kay avè l pou m pa ta konnen l byen. Wi. Si w konn yon bagay, jis mete m alèz. Bon, ban m di w. M pa konn kiyès ou ye, men kòm ou di w se madan Will. Wi. Donk, pou m byen di w, Will se ak timoun 12 an l pran pa. Sa w di m la, kòman a timoun 12 an? Ou konn moun nan? Ou ka montre m li? Èske se bagay serye w ap pale a? M p ap ka montre w moun nan ke Will avè l la. E vre? Men sesi, pifò moun sou katye a nan vilaj la la konnen aksyon Will, petèt ou ka konn avè li. Èske w konn ti dam nan byen? Ah, mwen konnen ti dam nan trè byen cheri. Li pa konn si Will gen madanm? Bon, m pa ka di w. Epi, kòm ou di m sa, pa gen pwoblèm, m ap tann lè Will vin lakay mwen, sa m ap deside a, m ap deside l ansanm avè l. Paske si l gen lòt moun li, l ap di m kisa pou m fè mwen menm pou m ka kite kay la ba li. Epi, Ban m di w, an palan de sa, li pa bezwen nève ki sa. Non, e pa nève m nève, si w konnen se pa serye. Si se pa, si se manti w ap ban mwen, w ap tou di m se manti w ap ban mwen. Paske mwen menm m ap dedouble, paske w konnen jalouzi a ou konn kòman l ye. Si Will genyen m, m pa wè pou ki rezon. Li pral pran yon lòt timoun 12 an e mwen menm m pa bon, m pa byen kanpe, poukisa l pral pran moun nan? Sou pito moun nan l met anfas mwen an pa menm ka anfas mwen menm. Bon tande, sa ka rive gen tout sa nan lavi. M pa pral met yo nan vant Will, sèl sa lè m rive lakay mwen, depi Will vini m ap mete Will chita pou l di m kisa l deside pou m kite kay la pou li. Mèsi m ale. Ou pa ka kouri ale konsa pou di w pral kite kay la, tande. E Will se mari. Ou pa ka kite kay la pou li. Kòman m pa ka kite l la si m pa bon pou li? Si m te bon pou li, li pa t ap janm chwazi pran timoun 12 an, se paske m pa bon. Jere bagay yo, jere bagay yo. Ebyen ok, kòm ou di m sa, m pa gen. Sof ke sa m ka di w, m pa konnen. Kòm ou di m si m rekonèt ti pitit la, pou le moman la m pa ka di w men ki bò l ye, m pa ka ba w adrès la. M ka chache adrès la pou ou. Men se yon sèl bagay, si w ka ban m nimewo w li t ap pi bon. Non, m pa bezwen kite nimewo m. Ebyen ok, mèsi. Si toutfwa Will avèk timoun 12 an an, l a rete ansanm avè l paske si m te bon pou li, m pa bezwen ba w nimewo m. E nimewo w bezwen? Ou pito manti l ap fè cheri. Li pa menm gen lòt fanm nan. Ou kwè e li nèg la, li menm li ki t ap fè manti sou ou. L ap pran nimewo w kanmenm. Men sof ke sa m ap gad la menm. M p ap gen nimewo manzè non. Ou bat pou m bo sou li la mesye. Manzè gentan nan kòlè l o papa. Men sesi m pa ka ret la konsa non menm fò m jere may mwen. Fò m fè yon. Bonswa madmwazèl. Bonswa madam. Bon, yon enfòmasyon m ap mande w, sa p ap deranje w? Ma chérie, non pa yon ti black, yon demwazèl m ap chèche. Li black, cheve l natirèl, blonde. Li renmen penyen de bout ka, ou pa remake? Non, m pa rekonèt li. Jis yon moun mwen kanpe m ap tann la, depi m maten m pa janm ka wè l. M pa menm moun zòn nan menm. Jezi, ala pwoblèm pou mwen. Sa fè 2 jou m ap chèche ti sè m nan m pa ka jwenn li. M pa moun zòn nan cheri, dakò? M ale. Dakò, mèsi. Ebyen sa m ap fè, m ap oblije, m pral met telefòn mwen an. M pral vann telefòn nan pou m ka al peye lekòl lan, lè Vava vini pou l ka ale lekòl. Mwen yon ti zwazo pa pase non menm. Monchè, eeh! Bon bagay wi. Wil gèlè pran tout nèt wi pase misye son nèg ki bay pwoblèm anpil. M sispèk sa wi. Men finalman fò n gon fen a misye pase misye pa ka bay pwoblèm konsa nan yon zòn menm. Mwen wè sa pou fè nan yon zòn menm. Ah, al veye papa. Poze. Ki kote ou genlè la lontan? Monchè, m chita nan zòn nan la lontan baz. Lontan lontan sa. Men. Ou wè kijan, ou wè ki jan ti figi mal, ou wè ki jan ti kò mal. Wi, wi vre. Sa w genyen menm pase m pa t konnen w konsa non papa. Sa k pase menm? Men ou pa chwazi ti blak la men, lè m te kòmanse avè w, mwen avèk Lidye la men. Ti blak, lè w pale de ti blak. Lè m t ap di nou konsa m gon fanm m renmen anpil men m fèk kwaze nan zòn nan, lè m te bay Lidye respè a men. Ok m wè ki ti blak w ap pale monchè. M pa janm kontre manzè ankò. Manzè gon bèl zye nan tèt li. Ah monchè, yon bèl gran zye men. M pa janm kontre manzè sou wout mwen ankò bay. M tèlman bezwen manzè men m pa ka wè l, m pa ka fouti wè l non men. E pou l ou te goumen a patnè a? Pou li? Non, m pa t goumen non men. Se pou ti wouj la nou menm avèk yon patnè. Eh mwen yon patnè te nan ti diskisyon men nou pa t goumen nou ta pral mèt men nou pa t gentan. Talè, talè. Men sa w vle m fè pou ou menm? Paske m wè w. M wè w vin kote m la m wè w ap pale avè m bro. Yo, kisa k gen? E kolòn mwen ye. But m panse ke si m nan yon difikilte m panse ke si m vin rakonte w sa ou ka ede m. Wi, m ka ede w wi, men gon bagay. Ou wè m manyen pwòt sa la, ou konn poukisa m manyen l? Oh, a mwen si w pral fè yon bagay pou Lens monchè. Èske w konnen, èske w konnen sa ou gen danje nan yo? Ah, m tris anpil menn. Yo, men sa k pase menn, yon bagay m bezwen menn. So, ti black la menn, m pa wè l. M pa ba w manti, m vrèman renmen l menn. Li vrèman nan sans mwen baz. E m te vrèman tolere l tou baz. M renmen l anpil. Sa w di a m konnen l. Men, yo, men grimèl la menn, m ta anvi rekipere manzè nan vi m ankò. Yeah, m ta renmen genyen l ankò menn. So, m pa wè kòman, kisa w ka fè pou mwen pou m ta rejwenn manzè, pou m ta retwouve manzè sou wout mwen ankò. Paske. M ka jere w vre, men papa gon bagay. Ou konnen men nèg bezwen achte ti frèch bagay sa yo menn. Ou ka ban m 2000 goud wi. E pa kolòn mwen ye, si se konsa, si se konsa ou pale avè m, ou resevwa m, bon m mèt dezespwa paske e kolòn mwen ye, m panse ke annapre m te ka wè si sèvis lan byen mache, si m genyen m te ka jere w, ou pa konprann non? Ou t ap fè sa m panse an blòdè ou t ap fè l pou mwen, men si w ap pale m, si w ap pale m de lajan. M ap fè l a men goud. Kòm m bezwen, yo toujou di konsa tout sa w bezwen, se redi pou redi pou li pou genyen l, pa vre? Ebyen m pa gen pwoblèm, menm si se nan yon lòt manman. M ka menm pran kou nan men nèg. M ka menm pran kou nan men. Wouch mesye, kèt. Mwen m pral vann telefòn sa la. M di m pral vann li, certes, men kote m pral vann li? M poko wè sa m ap fè la non. Kèt, ban m al kote ti nèg la ki gen pral anba a, sa toujou ap koze avè m pou mwen, si m al vann telefòn nan. Nèg poze, sa k pase menm? M oblije Max, se pito ta bay pwoblèm anpil men m oblije vin fè bras isi men. Gen bagay, gen bras. Pa bras non, isi nou vin fè bras. Depi maten n ap fè pòch la, ni nou poko ka fè anyen nou fè. Men wè men fò fè tchwè men fò wè sa n ap fè. E sa k ap pase demen te manman m ap bras li. Yeah, fò chache kontwòl lari a baz. Bagay konsa li ye. Met grenn nan moun. Yeah, fò chache men. Yo, pandan m ap di w sa la, mwen grenn ap vini fè. Yeah, frè sa w ka fè. Oh, m pa konn bagay konsa. Oh, gad jan misye. Poze w.